Wè, bon, nou moute maten an jis pou nou salye tout moun. Se yon wikenn li ye, pa vre? Se yon wikenn li ye, nou moute pou nou salye tout moun e pou nou di nou, e zanmi an Ayiti nou yo, e n apèn, daprè konferans laprès prezidan de la Repiblik la te bay, Mesye Jovenel Moïse, nou rive jwenn maladi gen 2, menm ke pa Ayisyen yo ye, men an Ayiti yo ap viv, m pa konnen ak ki moun yo te fè fwotman, e so, 2 moun enfekte. Gen 2 moun ki enfekte avèk viris la. N ap di moun an Ayiti yo pran dè prekosyon. E mèt kò k veye kò. Atansyon pa kapon. Pran dè prekosyon. Pran dè prekosyon ak viris sa. E tout prensip doktè ban nou pou nou fè yo, sa yo te konn ap ban nou yo, se pou nou aplike avèk prensip la. Dakò? Aplike avèk prensip la. Ke nenpòt moun, ke nenpòt moun endividyèlman aplike avèk prensip la. Dakò? Se ti konsèy sa m pote pou nou pou wikenn sa. Aprè omwen 14 jou, w ap tande konbyen moun yo ap di ki enfekte. Si nou, fòk nou pwoteje tèt nou, renmen tèt nou, mezanmi. Renmen tèt nou. Gen kote se mask yo di pou moun mete. Fò w lave men w, ou menm k ap travay, mache a ti alkòl ou. Bagay sa yo, n ap bay pi plis esplikasyon sou yo. Men se sa m te pase pou m di nou maten an. Se nou menm ki pou pwoteje tèt nou. Dakò? Bon wikenn.